Lè w ap gade byen, timoun lontan yo te konn tire kont, men timoun kounya yo se kont yo fè. Ou gen dwa pwomennen sou entènèt la la, epi w tonbe sou yon kont de ti jèn. Nivo kont y ap fè a, fò w ta di se bagay de gwo granmoun 45 an ap regle. Gen seri de betiz ki sot nan bouch yon ti jèn, menm vwa l ou wè transfòme an vwa granmoun. Tèlman betiz la rèd. E se petèt sa ki fè granmoun yo di ke n se yon jenerasyon pèdi. Lontan yo menm yo te konn fè lago kache, nou menm kounya e sou rezo yo n poste. Yo te konn ap rakonte bagay otou dife, nou menm se sou Facebook nou jere bagay yo. Donk ofinal yo pa konprann nou, men nou menm tou nou pa konprann yo. E poutan lè w ap gade byen, gen gwo zen, gwo diskisyon tou ki te konn fèt lontan sou katye a timoun yo. Jodi a, yo jis fè l sou rezo yo pito. Kòman granmoun yo ka fè mande pou n janti pandan ke yo menm tou yo pa t janti nan epòk pa yo? An reyalite, egzanp la se pa fòseman yon lòt jenerasyon ki pou ban nou l. Nou ka deside swiv pwòp chemen nou, men nou swiv bon chemen an. Nou ka fè bon bagay sou rezo sosyo yo. Nou gen chans nou gen plis zouti lontan ke ansyen moun yo pa t ap janm ka genyen nan lavi yo. Nou toujou ap pale de inyon, rezo sosyo a ini nou tout, penpòt kote n ye. E si nou eseye fè yon pakèt bon bagay ansanm avè l, ki rezilta ke l ap bay? Ou menm ki tonbe sou videyo sa a,